Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sè m yo, sa k ap fèt? On player ret on player, ti mesye, on full package ret on full package. Apre nou pa gen nou, ti mesye, se on sèl la l ye, se on full package li ye. Depi nou wè m kisa l ye? Full package. Enben jan nou wè a ti mesye, ayisyen se manje sa l manje pou breakfast, ti mesye. Sa se manje ayisyen pi renmen, ti mesye, se li m pral bay maten an. Mwen menm nou konnen se on player m ye, ti mesye. Mwen menm jan m ap bay li a, m ap bay li. Nan sans ayisyen an, jan yon chèf ta dwe fè l, gen nèg ki fè l, yo fè l an zòzò. Paske sa k fè m di w gen nèg ki fè l, yo fè l an zòzò, gen nèg ki cheap, sa vle di yo p ap depanse, y ap manje mal la, y ap fè yon chodyè espageti avèk hotdog, avèk ze pou yo fè yon semèn yo pral travay pou yo pa depanse kòb, pou yo voye achte tè an Ayiti. But nèg sa yo pa chèf, se makoklen yo ye, se zòzò yo ye. But yon player tankou m, ti mesye, ou pral wè kòman m pral fè l. Sa vle di nou depanse nou menm. Lè n ap fè yon bagay nou fè l, nou pa cheap, nou pa zoukoulou, nou pa zòzò. Enben jan nou a ti mesye chèf la nan kitchen nan la, ou konprann sa m di w? N ap fè chema. Enben nou wè kòman n ye ti mesye. Sa se yon ti lèt m pran ti mesye, m mete nan microwave la la, m mete l cho, ou konprann sa m vle di w? M ap ba nou resèt la ti mesye. Epi tou lè ti lèt la fin chofe, m vide l anndan sa ti mesye. Apre lè m fin vide l ti mesye, m met tout marinad yo. Apre sa m met ti cheese anndan ti mesye, m toufe l la. Ou konprann? M toufe l. Lè m fin toufe l ti mesye, m fè l fon 10 minit. Apre sa m pran sa, m mete ladan l. Se kòmsi sa yon pat tomat li ye ti mesye. Lè m fin vide sa ladan ti mesye, m pran dlo m te bouyi espageti a, m vide l anndan kounye a la ti mesye. Apre sa m pran yon grenn magi segye. M lage l anndan ti mesye. Apre sa, kisa ou konnen m fè? M fè l fon 15 minit bouyi ankò ti mesye. Apre sa m lage espageti a ladan ti mesye. Ou wè la, sa prè ti mesye. On plè ou pa al travay ti mesye, te kè madanm ou, te kè pitit ou, te kè zanmi w, e sa k rele on djirason ti mesye.